Kounya la m pa ka fè nenpòt kote non. M pa vle yon moun wè m la. Yo vin fè bwa kale sou mwen la. Se, mwen t panse m pral di Milove oubyen ta pral deklare li yon jou ke m renmen l, m gen santiman pou li epi tou e fanm nan di m sa yo. Chache. E l vini a yon sijè, si toutfwa m ta tande madanm mwen gen yon lòt nèg oubyen sa. M pa konn pou ki rezon. Antouka. Oh oh. Kolòn. Gen kòmandan. Gen. Dat m ap fè yon nouvèl. Antre non. Sa gen frè? Gen menm. Bon, ou konnen men, nèg poze. E ou m t ap tann la, wap, dat ou ban m randevou la, men lè a ale sou ou la, e kounye a w ap parèt men. Ah, ou konnen men. M t ap eseye jere bagay yo. Bon, se sa l ye, papa. Bon, kounye a la, m panse jodi a la ou prè pou ban m tout enfòmasyon ke m bezwen yo, men, se pa sa? Bon, m pa ka di w m prè non, men, paske gen bagay ki poko fin aranje, men. Ay, toutan m nan lari a, men, m ap tcheke, mache tout lè, men. Poko ka jwenn okenn sous de 2 nèg sa yo, men. Sa k pase, men? Pou jan ou wè travay mwen e ou t fè l, pa vre? M gentan konnen depi m ba w yon dosye w ap trete l nòmalman pou w pot tout enfòmasyon ban mwen pou m kapab jere rès bagay yo. Sa k pase, men? Men, fwa sa, fwa sa, men, w a di m wè bagay yo yon ti jan flou pou mwen, men. Tout tcheke m tcheke, men. M chache, m bon m met antèn prèske tout kote. Yo di m konsa yo tande, yo fouye moun vre, rale zam sou moun, pran telefòn, pran kòb sou moun, men yo pa janm wè kiyès. Men yo di se moun ki nan zòn nan menm, men. Yo di 2 nèg sa yo nan zòn nan yo ye. Poko ka twouve nèg yo, men. Kèt men, yo, ou fè m fistre men. Ah, m pa ka di w anyen de plis, men. Sa vle di, Wood, Wood m konnen an, detektif lan. Yo, menm mwen m sezi bagay sa, men. Jan m kwè nan tèt mwen, mwen m poko ka jere sa pou mwen. Shit, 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 shit. Kyèt mesye! Shit, shit, shit! Misye di m konsa, pa ba l baz ankò. Kyèt! Bagay yo kòmanse grav pou mwen la a menn. Wè Medjine, wè Medjine mesye, wè Medjine, wè Medjine mesye, tonnè boule m, shit nèg. Wè, mwen t konn sa m ta fè manzè menn, kyèt, kòm m pa pran l. M pa t sipoze bay manzè presyon non menn, m te dwe tou touye manzè depi l pa t ban m bagay sa a menn, kyèt. M p ap ka fè anyen ankò non. Yo, Wood. Ou sonje m te rele w tou dènyeman? Sonje. Patnè m, se ou m ap tann la paske nou te gen randevou jodi a pou w ban m enfòmasyon yo pou m ka al atake men. M mache tout lè men, m prèske pa gen dòmi nan jere bagay sa men. Nèg yo bay anpil pwoblèm wi men. Kyèt men. Kounya la, bon, m tande tout sa ou di m yo, m gentan konnen wi. W ap fè rechèch, m gentan konnen w ap fè tout bagay. Kisa w konte fè kounya la menm? Paske m bezwen, m bezwen menm. Bon, kòmandan, m ap di w ou pa bezwen pè. M ap jere tout bagay. W ap jere tout bagay menm? Wi. Yo, sonje m di w, moun pote m plent deja pou nèg yo. resaman m gon yon patnè ki vin la, li di m nèg yo pran 2 telefòn sou li. Nèg yo, menm jou swa a, nèg yo ki bon ti patnè, yo pran valiz li, bagay nan pye l, yo pran, gen menm kas nèg la te genyen sou li. E nèg yo fè, misye fè m konprann nèg yo genlè bat moun tounen. Bagay sa yo menm m bezwen aranje yo paske ou gentan konnen katye a e sou responsablite m. M pa ka kite yo, m pa ka kite katye a an foudray konsa la menm. Kòmandan, m ap fè tout sa k depan de mwen pou m ba w kot nèg sa yo stab. Paske lè m rive la, ankèt m pral mennen pi byen. M pral ankete pi byen tout kote m ap pase, m ap mete yon grenn moun. Men ou di m, ou di m moun yo vre, moun yo di wi yo gen bagay lan vre, men yo pa ka di w kiyès. Men yo pa ka di kiyès. Paske yo di nèg yo toujou kagoule. Nèg yo, yo di nèg yo maske figi yo nèt. Sa w di a se yon verite menn. Paske ou sonje m te di w mwen tout, m te fè yon pase. M te jwenn kèk moun menm, pami yo m te jwenn yon machann, machann nan di m wi. Li tande bagay la tou ok li tande men li pa konn kiyès li pa konn kiyès menm patnè yo te pran bagay sou li an misye dim nèg yo a bagay nan tèt yo men misye dim se 2 timoun menm. Kòmandan m pwomèt ou bagay sa ap gen yon fen kanmenm fò m fè w jwenn nèg yo kanmenm paske moun yo soufri anpil nan zòn nan nan sans sa nèg yo gentan pran anpil bagay. Ou konn sa m ap fè? Chèf katye a, mwen kot misye m prale paske misye te vin mande m enfòmasyon nan lè l te vin mande m li an la, m pa t ap ka ba li l. Ou konprann paske de mwen l te vin mande enfòmasyon avèk misye, kounye a misye blaze m la ansanm avèk m chèf. E mwen kounye a la ou wè la, kòm on toutè m pral ranplase l la. On toutè m ap ye kounye a menn, fò yo pran misye ak tout Medjine menn. Misye blaze m twò lèd menn, shit menn. M pap ka rete bò lari a la non menn. Mwen se twò fache. Ebyen menn pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou le pli vit ke posib. Ou kapab vin ban m rezilta pou m netwaye zòn nan. Ok menn. Donk, ou wè, menm Lens, ou konn misye? M konn misye. Ok. Menm misye la, m sou kou avè l, m gen kèk tan m ap rele misye la, m pa ka jwenn li. Ok, m pa ka jwenn misye, bon, m pa konnen ki pwoblèm misye genyen, m pa konnen. Donk menn, pa gen pwoblèm wout, m konte sou ou menn, m konte sou ou patnè. Mèt tèt frèt kòmandan. Pa gen pwoblèm paske ou gentan konnen sa nèg yo ap fè a li vin pa bon pou anndan an la. Paske m ap leve timoun anndan an epi kiyès k ap vin frekante? Pa gen moun, pa gen moun k ap vle antre non. Yow, m konte sou ou frè m. Kòmandan, m mèt tèt frèt wi, m pap tèlman rete non. Anben pa gen pwoblèm non menn. N ap pale. Kòmandan. Anben oke frè m. Yeah. Yeah. Kat. Depi w wè Wood pa jwenn enfòmasyon ke m bezwen an la, nèg yo pa kit tras. Yo pa kit tras non. Ebyen depi w wè sa nèg yo pa ti vòlè non. Yo pa ti vòlè. Pou yon moun nan zòn nan pa konnen kiyès k ap fè aksyon sa. Amwenske y ap kache pou nèg yo. Bon antouka m konte sou Wood, m gentan konnen misye pa ka pa ban m enfòmasyon. Paske se travay li ok, li pa ka pa ban m enfòmasyon sa yo. Touswit la m bezwen rive nan baz sa pou m kraze baz sa paske m pap tolere bagay sa menm nan zòn nan. Non monchè. Shit m fache wi menn. Bonswa. Kòman nou ye la? M anfòm wi. Ah nou la. Chita nan tan. Ah mèsi. Maïda kòman w ye la menm? Ah ou konnen nou la. An pasan Maïda, Gaël pa t voye mwen vin mete w la? Wi, li te di m tout bagay wi. Mèsi wi ton. Paske. Avanse. Paske. Paske m bezwen nou nan anndan, m bezwen nou de twa li, men ou pèdi kontwòl. Sa pase, sa k te rive w la menm? Kòman sa fè rive w la? Oh oh, se zanmi w lan k kenbe m li bat mwen konsa wi. Se pa de baton zanmi w lan pa ban mwen non. Zanmi m, Richecad? Richecad ki fè w bagay sa? Ki mete w nan eta sa? M pa konn ki jan l rele. Ou pa sonje jou w te jwenn mwen t ap jwe avèk jenòm nan nan lari an? Vijil! A, m pa konn kòman l rele. Ti gason te vin jwenn mwen prèske goumen avè l nan lari. E li menm menm. E li menm ki mete m nan eta sa. Bon li menm rale kouto sou mwen. E Bondye k fè l pa t gentan blese m a kouto a. Misye e pa de kout baton l pa ban mwen. Li di m konsa oo l pral fè m peye dyòl mwen. Li makrake m a kout baton. L ap jwenn avè m wi to. Vijil ki tout moun sa? M pa t panse sa pou misye non mwen. Pandan Vijil tou papa. Awoze sa pa vin pou jwèt non. Antouka Maïda, Maïda m pa t vin pou m rete non. M wè w pa pli mal Maïda. Antouka m ale. Dakò, mèsi pou vizit la. N a wè yon lòt fwa ankò. Ok, m a pase wè w. Ok. Bonsoir. Salut, Djoula. Kòman w ye Richecad? Ah, ou konnen, nèg la, nèg ap triye bikabonat nan farin. Ou konn poukisa m vin kote w la? Ah, si w pa di m Djoula, kòman m fè konnen? Bon, avan tou m pa prete non paske tonton m fenk soti la, e sa k fè m soti. M vin, kòmsi m vin kote w la jis pou m ka di w mèsi. Paske m te envite w nan yon bagay, ou te vini. Mwen di w mèsi paske w pa t fè m wont. Ah, pa gen pwoblèm non. Tout bagay ki enposib, m prèt pou m fè l posib pou ou. W ap touye m Richecad. Ou panse m p ap bay blag ou menm? E pa blag non Djoula. Bon, akoz de Djoula, m ap konvèti an mezi pou nou ka marye. Bon, m pa gen pwoblèm nan sa w di a non. Sa nou kapab fè wi, men ou konnen, n ap tann toujou, nou pa ka twò prese. Fò n tann. Bon, oke Djoula. Ou ret la w ap tann, w ap tann. Men, m pa tounen pou atann tou. Ou p ap tounen pou atann non, ou konnen chak bagay gon tan. N ap tann. Bon Richecad, m p ap twò rete non, tonton m nan wout pou l tounen la, fò m ale. M ale Richecad. Love, anvan w ale ban m montre w yon rezon. Wè, a chak fwa mwen wè w love, kè m bat 60 fwa pa segonn. M ale Richecad. Ok, yon lòt fwa. Dakò. Lanmou sa bon. Wè mesye, fò m gen fanm sa kantmenm wi. M pa pral kit lòt nèg bon sou mwen la non, fò m gen fanm sa kantmenm baz. Mph nou konn non moun nan kounya map di manmi Christine sa Vigil sa pral peye sa twò chè. Anhan ti sansal la e Vigil li rele apa nonl nan menm kounya map atakel janm vle janm kapab cheri. Se tou nòmal cheri, gen 3 bagay, gen lapolis, gen dyab, gen Bondye. Youn nan sa yo ap aji kanmenm. Jan w tande yo. Richecad! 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 Misye gen lwen konsa menm. Yo, wat gen la zo? Solo menn, sa w pran lwen konsa menn? Ah monchè menn, a ti fanm nan m sot pale la menn, avè l m ap panse la menn, e li k mete m lwen konsa a baz. Yo, on bagay m vin esplike w la menn. Yo, an pasan menn, w pa konn Vigil bat Maïda menn? Oh, kòman Vigil bat Maïda? Nou bat Maïda, tankou e te nou 2 a ki t ap fè konplo pou n al kraze pitit moun yo. Yo, Richecad, te kwè m te esplike w tout bagay menn. Te kwè m te di w lè m te kwaze a manzè a mwen menm a Vigil la, nou pa t fè n anyen. Se sèl Vigil ki bat manzè menn. An, Vigil sèlman? Gade pou wè si polis vin la, yo vin arete la, si yo pran Vijil, m pap bay ou tou tande. Paske ou te gentan konplis nan bagay la. Paske ou te gentan tape non w nan dosye a. Yo, ban m esplike w menn. E mwen t jwenn manzè kouche atè a nan ti koridò anwo a menn. M ap soti granm maten menn, m wè yon moun kouche nan kafou a deyò a menn. Lè m al gade menn, m wè Maïda menn. M jwenn manzè pèdi konesans nèt wi menn. E mwen t pran manzè al mete kay Gaël la menn. Kounya m sot kay Gaël la menn. Y ap esplike m e Vigil ki fè aksyon sa menn. Yo, e kounya ou gen chans wi baz. Men m di w gen chans, men pou men ou poko gen chans paske bagay la poko frèt, aksyon an fèk pase la baz. Yo, e sa m te pase esplike w la menn, si w vle kwè m kwè m menn, m pa rete non menn. Enben ok, yon lòt lè menn. Yeah. Humm Kounya Vigil fin bat Maïda, to vin di m sa, e kòmsi lè l vin di m sa m ap panse l pa t ladann. Devan m li te gentan di m konsa, li menm atò, yo pral bat Maïda. Yo te menm di m pou m te rete yo. Kounya lè yo vin mare Vigil e kòmsi yo p ap pran l. M p ap pran bagay sa nan men l la menm menm.